bagay ki pase anndan kwizin nan anba a. Nou ta swete nan men moun ki ta prete bonm nan. Nou paske nou gen 3 bonm anba, nou gen 3, se 2 nou wè. Sa nou pa wè a, se yon sòs pwa. M pa ta swete nou ap ri non, pou nou pran serye. Moun nan pran rès sòs pwa a l ale avèk li, nou pa gen pwoblèm sa avèk moun. Paske m ap konn moun nan kanmenm. Paske m gen kamera anba a, m pa ta vle al ouvri kamera a pou m ap di moun nan vin pote bagay la. M ta swete ke moun nan pote bonm nan. Silvouplè, gen mo anglè sa ki di beg, m beg moun nan. Sa vle di m met ajenou nan pye moun nan pou l ta pote bonm nan tounen pou nou silvouplè. M pa bezwen sòs pwa, men m bezwen bonm nan. M ka bay sòs pwa ankò. Si m pa gen bonm nan, moun nan p ap jwenn sòs pwa ankò. E n ap pwofite di moun yo, tout sa k ladan kwizin nan se pou nou yo ye, men pa pou moun nan yo deplase avèk li. Se paske yo wè m poko al di pou m al di w sè entèl, frè entèl, ou te pran plat la, pote l vini pou mwen. M pako vle fè sa. Men sanble n ap ensiste m pou m fè sa kounye a la. Priye nou an gras, pote bonm nan tounen pou mwen silvouplè. Ke Bondye beni moun ki.